Hola, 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 sa k ap fèt? Jodi a nou pote pou ou James Lee Haiti. Misye se yon atis, misye gen yon mizik ki rele Madam LP. An menm tan misye se yon aktè. Misye gen yon feyton k ap mache nòmalman sou chanèl YouTube li a ki se Papa Blofè. M ta renmen nou al swiv atis la sou Instagram pou nou bay atis la plis follow, pou atis la ka gen plis follower sou Instagram. Atis la gen yon feyton ki se Papa Blofè k ap mache nòmalman sou chanèl li a. La se yon pati nan feyton an. Mesye, kisa m fè? Kisa m fè? Pitit mwen, ki gen 14 an. 14 an? Non, non, pa gen 14 an non pou tè a. Antre. Ale, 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 ale. Se jan m te di nou an, se yon bèl feyton. Se yon bèl feyton, nou klike Papa Blofè sou YouTube, n ap jwenn tout nimewo epizòd yo sou YouTube la. Misye ap fè anpil pwofi, anpil pwofi, misye ap fè anpil pale de li sou entènèt la. E m sot klike sou Instagram misye, m wè misye gen 7K followers sou Instagram. Yon bèl atis tankou misye pa sipoze gen 7K follower sou Instagram. Mezanmi nou al follow atis lan pou atis la ka gen plis follower sou Instagram. Nou vin abòne avèk atis lan sou YouTube pou atis la ka atenn avèk 100 000 abòne an sou YouTube. Mezanmi nou follow atis nou yo, abòne avèk atis nou yo pou atis nou yo ka rive atenn avèk objektif yo mezanmi. E pa bliye, m ap kite link chanèl misye a anba nan deskripsyon an pou nou ka pase al swiv atis la sou YouTube pou nou ka al gad feyton an. M ap kite link Instagram misye a pou nou ka pase al follow atis la sou Instagram pou li ka gen plis followers sou Instagram. Atis la te fè yon bèl mizik ki te rele Madam LP, se yon mizik m te tèlman renmen, mizik la te tèlman bèl, paske Madam LP tou konn ap pede toufe m, Madam LP konn pa vle kite m gra. Se yon bèl mizik pou blòdè ki renmen bat LP yo, al swiv, al tande mizik sa, gade videyo a, se yon bèl mizik, yon bèl videyo. James Lee Haiti, m avè w. M ap swiv feyton an hasta final. James Lee Haiti, kontinye travay pou w arive atenn avèk 100 000 abòne, pou w arive jwenn plak YouTube la. Tchaw, tchaw, n ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Alo? Oh, bèl manman ak gen la. Kiyès sa? Non cheri, e nèg ou, e nèg ou. Oh cheri ou lage? Oh majò, mesye, li kontwòl mwen, se bay fòs pale la. Yo, fè antre kat la, pa bliye fè antre kat la. Non monchè, m ap fè w voye. Mwen rankontre. Ye man, gen menm. Non, tande man. Be, kòman w ap pale avè m la? Be, alo? Babe, so sorry, babe, so m ap pale konsa avè w. E pa fòt mwen non, babe. Babe, yo mete m nan yon selil la, m p ap ba w manti. Nèg yo soti pou yo bat mwen, babe, sa fè m oblije ap pale avè w tankou mafya. Ah, ok, m konprann. Wi, wi, m t oblije ap pale konsa, babe. Ou poko di okenn moun lakay ou sa, non? Non, babe, m poko di moun sa, non. Mwen men sè w la, m ap di lè sè w la konn bagay sa, kisa l pral fè? Non, non, m pa kwè m ap kite l konn sa, babe. Men ban mwen di w non, boo. Ou konnen prizon m pran, papa, si se papa w ki fè m pran prizon an. Kisa cheri? M pa kwè. Kòman ou pa kwè, babe? Non, papa m pa fè bagay sa. Lè nèg yo pran m pou y al mete m nan bakòp la, m wè papa w kanpe bò bakòp la, wi. Anlè bakòp la pral avè w la ou wè papa m ki kanpe? Wi, wi, e papa w ki di polis yo m gen 14 an bagay sa yo. Li di w m gen 14 an, mwen menm m gen 14 an? Wi. Bon m pa gen 14 an, e 20 an m gen pou papa m di w m gen 14 an. Ebyen, ban m di w yon bagay, se sèl mwen ki ka lage m la cheri. Kòman sa bebe? Ya, lage pou ta lage m la fò ta pran ak de nesans lan oubyen paspò a bebe, paske se youn nan prèv sa yo pou m ta genyen bebe pou yo ka wè w pa gen 14 an vre. San sa, m a ou pèdi nan prizon cheri. Ak de nesans mwen an? Wi bebe. Oh, depi aprè papa m te fè pas, te al te pran l pou l te al fè paspò mwen, m pa janm wè kote l mete l non. Men li, m si li pa nan chanm mwen an paske m pa wè l. Genlè nan chanm li an, kòm l ap dòmi, m pral nan chanm li an pou m al fouye pou m wè kote m ap wè l. Ya, babe, e pa ti sè m ka lage m la wi. Ah bèl manman, m pa ba w manti. Rès misye yo vwala konpli yo pou mwen wi. Ban m di w, m te gen tèt ti jan m te fè. Fò al touye l wi. Eskize, majò t ap pase bò kote m la. Ebyen ok bebe. Ou manje? Ya babe, mwen fè sa wi boo. Ban m di w, kouri al dèyè ak de nesans la pou mwen chouchou. Wa rele m aprè ok babe. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm fè nwit lan m pa ka dòmi. Babe, pa kriye please, pa kriye. Mete yon ti kat sou telefòn sa mwen tande, paske e telefòn majò a li ye, nèg ki pi gwo nèg anndan peyi m annik antre babe, misye soti pou l bat mwen. M oblije met may m fè yo konnen ke m te konn fè gwo zak, ou konprann. Ebyen ok bebe, m ap voye 250 goud kat pou ou sou nimewo sa epi lè m fin chèche ak nesans lan, lè m fin jwenn li m ap rele w pou w ka di m kisa pou m fè. Wi, ah, mwen ba l 16 bal m te moutre w tire. Hein? Ah, e sa m konnen madanm a ou ye. Ebyen ok babe, pa bliye al mete kat la pou mwen chouchou. Epi aprè sa, mwen ap rele w. Epi rele m tou wi babe, pou w ka fè m konnen èske w jwenn ak de nesans lan oubyen paspò a. Ebyen ok cheri, m ap rele w. Dakò babe. Se gen malè m di m pa manje la, l mouri sou kont mwen. Tenten. Yo frè! Telefòn nan. Yo, bro, sa, konbyen tan?